m yon lòt bwat 2000 dola k ap vann la. Very rich, I can say. Okay? I make money in investment. Don't think that mwen sèlman fè lajan nan krèm. No, because the cream, that's what give me the money. But now, after you have the money, what are you willing to do with that money pou fè lajan, fè lajan? What are you willing to do with that money? Are you willing to invest that money? Are you willing to work with that money? Are you willing to make that money pay play pou fè lajan sa pay play? So, fè lajan nan krèm nan, se pa sa sèlman. Men lè m fin fè lajan nan krèm nan, kisa m pral fè avèk lajan ke krèm nan ban mwen an kounye an, pou m fè bon lajan, pou m fè gwo lajan, pou m fè bagay ki ap mete respè sou non m? Paske nan peyi etranje, kèlkeswa nan nenpòt peyi kote w ye a, pa bliye lajan se kle tout bagay. Lajan achte tout bagay. Se yon sèl bagay ke lajan pa kapab achte, se lanmou. Lajan pa kapab achte lanmou. Se sèlman sa. Apre sa, lajan achte respè, lajan achte tout bagay. Lajan achte tout bagay. Li gen dwa pa ka achte respè a nan men m, men ou ka achte respè a nan men lòt moun. Ok? Kote ou pa ka pase nan pòt sa la, moun sa pa kite w pase, ou ka peye yon lòt moun, lòt moun nan kite w pase. So, lajan achte tout bagay, sof lanmou. Ok? So, with money, you empower. You are in power with money. And you are empowered. You know? So, I think it's something I need to educate you guys. I need to talk to you guys about, which is how to make money. And it's not only with me. I don't want you to think that she just want us to make money with her. No, I want you to get out there and find what will put money in your pocket. As long as you're not stealing, as long as you're not selling yourself, your body, your soul, but go out there, find something that can bring money in. Because lajan, li bon. Lajan, se tou. Apre Bondye nan syèl la, se lajan ke w gen bezwen pou viv sou tè sa, nan mond sa. You need money to survive. You need money to buy things. You need money to buy you peace. You need money to buy you everything. So without money, you can't really do anything. Okay? You can't really do anything. So, gen moun ki di konsa ke se sèl lajan ki, e se sèl maladi ki rayi moun. Let me tell you something. Anpil fwa yo di, oh, tèl moun malad, but lajan pa ka ba l solisyon. Yeah, ou gen dwa malad, lajan pa ka ba w solisyon, pandan se tan lòt malad, lajan ba l solisyon. So, lajan achte lasante. Lajan achte sante. M gen dwa malad la, m al ka doktè. Se asirans mwen ki ban m sante. Pandan se tan, ou menm ou gen dwa malad, ou al ka doktè, maladi ke w genyen an, lajan pa kapab ba w sante. Men cela ne veut pas dire que lajan pa ka ba w sante. So, lè w tounen lavi sa, kèlkeswa jan w vire l lan, lajan se pi gwo power ki gen sou tè a, apre Bondye nan syèl la. Apre Bondye nan syèl, Bondye se premye pouvwa, dezyèm pouvwa se lajan. So that's why you need to go out there. Lè w fèt, ou fèt. Y ap grandi w, yo grandi w pou kisa? Yo ba w edikasyon, yo voye w lekòl, yo fè yon seri de bagay pou ou, pou ki rezon? Pou w ka jwenn yon bon djòb, pou w ka fè lajan. So, tout grandi n ap grandi an, tout sa y ap montre nou, tout sa n ap pran nan men paran nou, tout sa n ap pran nan lekòl nou, tout sa n ap pran se pou nou kapab grandi, pou n al jwenn yon djòb, pou nou travay, pou nou rantre lajan. Ok? So, everything has to do with money. Everything is money. Life is money. Everything is money. So that's why I come to you. How did I invest my money? Kòman m te envesti lajan pa m? M envesti nan kay. Mwen anvan moun pale, yo pran sa kòm yon jouman. Fuck you. Fuck you. Oh, fuck you. Chak sa yon moun di ki pa bon, n ap chante fuck you pou li. Ok? Live sa se yon live ki vrèman enteresan. Tout sa yo di ki pa bon, ke n ap fè lajan avè l, n ap chante fuck you pou yo. Ok? So, mwen gen moun ki fè sa tounen jouman, paske m envesti nan kay, m envesti nan achte pwopriyete, epi mwen revann, oubyen mwen afème, oubyen mwen fè Airbnb. What you need to know, real estate gen anpil lajan ladan l. Real estate gen anpil, anpil, anpil lajan. Ou gen dwa pa gen kay pa w w ap viv ladan l, pandan se tan ou gen dwa gen yon kay ki nan real estate. Pandan se tan ou gen dwa gen yon kay ki nan fèm. Pandan se tan ou gen dwa gen yon kay ki nan Airbnb. Pandan se tan ou gen dwa gen yon kay w ap afème, w ap antre kòb sou li chak mwa. Ou konprann sa m di w lan? So, se pa, ou gen dwa pa gen yon kay pou rete. Pandan se tan ou envesti. Mwen se nan real estate mwen envesti. Mwen renmen kay. Mwen renmen sa paske kay pa ka ekspire, kay la pa ka gate, kay la pa ka pouri, kay la pa ka gen anyen. So, mwen envesti lajan m nan kay. So, ou menm nan kisa pou envesti? Ou menm ki se yon ti malerèz k ap fè ti biznis, oubyen k ap bat dlo pou fè bè. Priyorite w, vizyon w pa sipoze nan valiz, nan sandal, nan abiye, nan perik. Bagay sa yo poko pou ou, pran break, sister. Sister, frennen krip! Yo poko pou ou. Ann fokis. Ann fokis. Fokis sou envesman w. Nan kisa w vle envesti? Mwen m vin pale w de yon envesman. Nou konn pwodui Blonde Light lan deja. Krèm mwen vann nan. Oh my God! Gade sa yon moun di la. Very true. Since after I watch you on Jeanne, I went and bought my first house. Moun nan di BMSXM di konsa ke li te gade entèvyou ke mwen fè avèk Jeanne nan epi l ale l achte premye kay li. Apre entèvyou an, li tèlman motive, li gen dwa te ap panse, li te tout kote, but li ranmase kouraj li pou l achte kay li an. I'm so proud of you. Oh my gosh. I'm proud of you. Oh my gosh. Yes! Brava! Brava, mi amor! Brava! Ok? So, se nan sa pou envesti. Mwen vin avèk yon bwat la. Men sa m fè. Pwodui Blonde Light ke m ap vann nan, m se yon revandè tou mwen menm, paske m achte l nan yon konpayi. M achte l nan men yon moun, mwen gen Afrikèn ki vann, ki fè krèm mwen, se yon Afrikèn ki fè l. M achte l nan men l epi mwen menm pou m revann. Lè m achte 100 000 dola krèm, mwen gen 100 000 dola gratis. Lè m achte 200 000 dola krèm, mwen gen 200 000 dola gratis. Lè m achte 500 000 dola krèm, mwen gen 500 000 dola gratis. M pa t konn achte 500 000 dola krèm. Kounye a m kòmanse achte 500 000 dola krèm. Paske m bezwen gen 1 milyon dola krèm nan men m. Paske w konn sa m fè lè m gen 1 milyon dola krèm nan men m nan? M ka ba w ladan l. So m achte 500 000 dola krèm. Yo ban m 500 000 dola gratis. Kounye a w konn sa m fè ak 500 000 dola enterè m nan? Mwen konvèti l an 2. M kenbe 250 000 pou mwen. Epi m ba w piyay 250 000 lan ou menm. M voye w al brase 250 000 lan. E nou konnen Blonde Light deja se yon krèm, se yon pate cho li ye. Li vann tout kote, li vann a tout moun, li vann tout kouch sosyal. Menm moun anndan legliz ap sèvi avè l, moun tout kote ap sèvi avè l. Tout moun bezwen l, tout moun renmen l. Se youn nan krèm ki bon pou tach, ki bon pou bouton, ki bon pou akne. Ou pa bezwen filtè, ou pa bezwen bagay sa yo. E moun yo konnen kliyantèl la gran, kliyantèl la long, kliyantèl la, wouh! So, ou konn sa m fè? Pou m ede w. Pou m ede w ou menm, jèn fi, jèn gason. Ou pa bezwen fanm pou vann krèm nan. Ou gen dwa yon gason nan travay ou, nursing home plen fanm. Achte krèm nan vann a medam yo. No! Ou genlè panse krèm nan e pou fanm sèlman. Oh! Achte krèm vann a medam yo, mesye k ap travay nan nursing home yo. Mesye ki se head nurse yo. K ap travay nan CNA, home health aide yo. Achte vann a medam yo. M fè yon bwat pou 2000 dola. Bwat la gen 20 mini set ladan l. Men kòman mini set la vini. Mini set la vini yon krèm kò, yon krèm vizaj, yon savon. Pa bliye nou gen 3 savon nan sit la. Nou gen savon sitwon an, nou gen dechoukay la, nou gen kawòt la. So lè w achte bwat 2000 dola lan, ou jwenn 20 set a 100 dola. 20 set a 100 dola pou 2000 dola. Ou achte. So mwen menm sa m fè m ba w yon lòt bwat pou 2000 dola. Paske m achte 500 000 dola Blonde Light, m gen 500 000 dola gratis nan men m. So m ka fè l. M ka pran, m ka fè envestisman an pou ou. So enterè m vin 250 000, epi m fè w kado 250 000. Èske w tande? Enterè m vin 250 000, mwen fè w kado 250 000. You hear? Enterè m vin 250 000, lòt 250 000 lan, mwen fè w kado l. Mwen envesti l avè w. Mwen envesti l pou ou. Mwen envesti l pou nou. Ok? So, mwen ba w yon avantaj. Lè w achte krèm sitwon an, lè w achte Blonde Light bwat 2000 dola lan, mwen melanje savon yo pou ou. Paske gen moun ki pa renmen sitwon an. Gen moun ki pa renmen kawòt la. Gen moun ki pa renmen dechoukay la. So, ou gen 47. Piske m ba w yon lòt bwat 2000 dola, ou vin gen 47. Nan 47 lan, m ba w 3 savon diferan. M ba w dechoukay, m ba w sitwon, m ba w kawòt. Lè fini ou gen 40 krèm kò, ou gen 40 krèm vizaj. Ou pral vann li konsa. On krèm vizaj, on krèm kò, on savon. Lè w vann 27, ou fè 2000 dola ou te depanse a. Lè w vann 47, ou fè 2000 dola enterè. Yes? I'm live. Watch. Yes, my love, I'm live. Someone is at the door. For? You. Who's that? Kata, I think. Yes? Oh, Ketia, yo vin pran bwat yo. Di yo m ap vini. Tell them I'll be right down. Tell them I, Veron? Yeah. Come here. Tell them I'll be right down, okay? Alright. Ok? So mwen menm, mwen pataje l avè w. Ok? Mwen pataje enterè ansanm avèk ou. So, kounye an la, lè w achte bwat 2000 dola la, ou pa peye taks, ou pa peye livrezon. Nan 2000 dola ou voye ban mwen an, mwen retire 150 dola ladan l, voye bwat la ba ou. So, an reyalite, ou pa achte bwat la pou 2000 dola. Paske fò m voye bwat lan ba ou. Mwen retire 150 dola nan 2000 dola ou voye ban mwen an, mwen voye bwat lan ba ou. So, reyalite a, se ke ou prèske jwenn bwat lan, pa pou 2000 dola vrèman. Ok? Pa pou 2000 dola vrèman. Ou jwenn bwat la pou 1850 dola. Ou pa peye enterè, ou pa peye taks, ou pa peye livrezon. Ou jis, nenpòt kote ou ye a, ou ka patisipe nan espesyal sa. Nenpòt kote ou ye a, ou ka patisipe nan ladan. W ap rele nou nan nimewo biznis lan, 646 494 15 16. 646 494 15 16. Ok? Telefòn nou se 646 494 15 16. Lè w rele nou, ou sèlman pa ka peye pou kòmand lan avèk kat, paske si w peye l avèk kat, n ap chaje w yon lòt 200 dola. Ou konprann? Si ke ou peye nou sou kat, w ap peye 200 dola de plis. W ap peye nou pa Zelle oubyen pa Cash App. Ok? W ap peye nou pa Zelle oubyen pa Cash App. Oubyen, si w ap viv nan lòt peyi, ou ka peye pa RIA oubyen Western Union. Men telefòn nou se 6, men, ok, mèsi Olides. Mèsi cheri. Pin comment. Men telefòn nou se 646 494 15 16. Jan m t ap di talè a, nou menm fanm, li lè li tan pou lè moun ap jwe nan fèt, nan rabòday pou y ap fè nou di nou menm men kijan nou ye, se bouzen nou ye. Non. Nou menm men kijan nou ye, se fanm biznis nou ye. Nou menm men kijan nou ye, se antreprenè nou ye. Nou menm men kijan nou ye, se enfimyè nou ye. Nou menm men kijan nou ye, se avoka nou ye. Nou menm men kijan nou ye, se machann Blonde Light nou ye. Fò nou kòmanse met respè sou non nou. Fò nou kòmanse pa ka di bagay sa yo ankò. Gen lòt chapo fanm ka mete. Gen lòt chapo fanm ka mete. Nou pa nan rete sou kont gason ankò. Nou an 2021, bay li lè li tan pou nou ba bouda nou de tap pou nou fè pwòp envestisman pa nou. Ok? Li lè li tan pou ke nou ba bouda nou de tap pou n ap fè pwòp travay pa nou, pou n ap antre pwòp kòb pa nou. Ok? Pou n ap antre kòb pa nou. Ok. Tika Paola di konbyen tan spesyal la ye. Here is what you can do. Let's say ou pa genyen 2000 dola lan kounye an. Ou pa ka achte bwat lan kounye an. Rele, fè yon depozit 200, 300 dola, 100 dola sou li. Chak lè w touche, chak lè w touche, mete yon 100, mete yon 200 dola sou li. Lè 2000 dola lan rive, w ap still gen bwat lan. M tèlman vle tout moun patisipe ladan l. M tèlman vle fanm yo pran avantaj ladan l. Mwen tèlman vle pou nou tout pran avantaj ladan l. M tèlman vle pou l itil nou tout. E sa k fè mwen bay layaway payment. Ok? Mwen bay layaway payment. Mwen pran depozit sou bwat la. Ou ka fè depozit, m ba w posibilite pou kòmanse peye l. Chak mwa ou peye, ou met ti kal, ou met ti kal, ou met ti kal, ou met ti kal, jiskaske w fin peye bwat la. Ok? So, ou pa bezwen peye bwat la on sèl kou. Ou pa bezwen peye l on sèl kou si ke ou pa kapab peye li on sèl kou. Ou konprann sa m di w lan? M vle pou nou gen lòt estati, fanm ayisyèn. M vle pou nou gen respè, nou an 2021. Tout sa k fasil pou yon gason nan 2, 3 segond, li pran yon fanm 2, 3, 4 jou pou nou fè l. Tout bagay difisil pou nou. Wi? I have a what? Yeah, I know. She came to pick up merchandise, but I'm coming. Tell her I'll be right down, okay? Ok? So, mwen vle pou nou pran vi nou an chaj. Mwen vle pou nou fè envestisman bagay k ap itil nou. Pa envesti nan radòt, nan bagay pou fè moun wè. Nan tenten ki p ap itil nou demen, ki p ap rapòte nou anyen. Ok? Mwen vle pou nou envesti nan bagay k ap. Ou te ka pral achte yon telefòn la pou 2000 dola, wi. iPhone 13 la. Achte 2000 dola krèm avè l. Fè 4000 dola. Kounye a w gen 4000 dola nan men w, ou ka achte telefòn nan. Tounen pran pou 2000 dola ankò. Epi w antre 4000 dola ankò. Ki valè lajan w antre? Pandan se tan, sachè iPhone 13 la, ou te ka pandan w ap sot nan rapò avè l, li sot tonbe. Depi w fin fè de twa foto avè l, tout moun fin konnen w genyen l, who cares? Nobody cares. Mwen m gen iPhone 12 la la, si w gen 13 la nan men w, ou pa ka di moun se pa 13 la m gen, paske se menm bagay la, menm foto a, menm bagay la. Ok? It's the same thing. It's the same thing. So, invest your money. Ok? Invest your money. J. Stefan, 1988, di ke se sou do moun m ap achte kay. Let me tell you something, honey. Remember, lè yon moun achte 2000 dola pwodui nan men m, mwen ba moun nan 2000 dola. So, m pa ka achte kay sou do moun. Lè moun nan achte 2000 dola pwodui nan men m, m ba l 2000 dola gratis. Li gen 2000 dola enterè ki vin jwenn li. L ale l achte yon rad pou 200 dola nan men l. Li pa achte rad la sou do m non, l achte rad la sou do l. Paske l te fè envestisman 2000 dola l, li pwomennen krèm nan, li vann li pou l te ka rantre lòt 2000 dola, vin fè l 4000 dola. Si l tounen kounye a, li di Blondie ban m pou 4000 dola epi l jwenn pou 8000 dola. Lè l fin antre 4000 dola lan, li di Blondie ban m pou 4000, epi l antre 8000 dola. Kounye a la, lè l fin vann li, li fè 8000 dola. Kounye a l vin a 8000 dola, l di Blonde ban m pou 8000 dola, l antre 16000 dola. Hein? Kounye a la, a 16000 dola sa, l di ban m pou, Blonde ban m pou 16000. Li rantre 16000. Epi w konn sa l fè, l pran 32000 dola sa, l al depoze l sou yon kay. Sou do m l achte kay la? Nou sòt. Nou abitye. Nou abitye fanm pou nou sòt. Yo fè nou sòt. Sosyete a fè nou kwè ke nou pa ka anyen ke rete sou kòt gason. Sosyete a fè nou pa ka anyen. Toutotan nou pa pran telefòn nou pou nou fè yon moun peye bil telefòn nan pou nou, nou pa alèz. Nou sòt moralman. E se pa lekòl nou pa pase ki fè nou sòt non. Se sosyete a ki fè nou kwè sa. Yo fè nou kwè fòk nou rete sou kont moun, fòk nou fè tchoul. Fòk nou pa janm goumen pou tèt nou, fòk nou pa janm reprezante anyen nan sosyete. Ou wè jiskaprezan nou an 2021, 21èm syèk, li difisil pou nou aksepte yon prezidan fanm. Li difisil pou nou aksepte anpil bagay ke fanm ta sipoze fè. Paske jiskaprezan nou pa wè fanm tankou yon èt ki itil nan sosyete a. Depi yon gason gon fanm k ap fè plis lajan pase l, li vin pi gwo enmi l. Pwòp gason pa vle w fè efò. Yo pa vle w lè yo di w nou menm, men kijan nou ye pou pa reponn pou di se bouzon w ye, paske se sa w ye. Yo, manman yo grandi yo pou yo konprann, konprann e wè w kankou ke se bouzon w ye. Manman yo grandi yo pou yo pa respekte w. Manman yo grandi yo pou y ap bif ou piblikman. Gason w ap bif ou piblikman, epi tout lòt moun ap bat bravo. Manman w aprann ou, lè yon gason vin imilye yon fanm piblikman pou bat bravo pou gason an. Paske nou malerèz nan lespri. Nou malerèz nan lespri. Se yon mank dedikasyon a la mezon ke li ye. Nou pa edike nan tèt nou. Paske si nou te edike nan tèt nou, gen anpil bagay nou pa t ap janm pran pa ladan yo. Nou pa t ap janm aksepte yo. Nou pa wè biznis, n ap toujou soufri, n ap toujou bezwen moun pou peye telefòn nou. N ap toujou bezwen moun pou mete kat sou telefòn nou. N ap toujou bezwen moun pou nou konplete kòb kay nou. Paske nou pa kwè nan biznis, nou pa kwè nan devlopman. Yo pa aprann nou devlopman. Mwen menm, se sa k bidjè m, se sa k pwen m, se sa ki feblès mwen pou m aprann nou devlopman, pou m aprann nou ke ou pa bezwen gason pou devlope. Ou pa bezwen gason pou fè biznis, ou pa bezwen 30 mil, 40 mil, 50 mil dola pou fè yon biznis. M ba w posibilite, opòtinite ak 2000 dola pou fè yon biznis. Ou antre 2000 dola sou li. Paske yo elve nou pou nou esklav. Yo elve nou pou nou fè manje, lave, pase, fè sèks. Yo leve nou pou sa. Yo leve nou pou nou lave, pase, fè sèks, elve timoun, pran kalòt, pran baton, gason an mèt ap twonpe nou, fò nou fè val. Ou poko janm wè yon fanm k ap fè valiz mari l li konnen k pral nan vakans a yon lòt fanm? Ou poko janm wè yon fanm k ap fè sa? Mwen menm mwen wè l plizyè fwa wi. Fanm nan ap fè lave, l ap pase, l ap fè malèt mari l ki pral an vakans avèk yon lòt fanm. Se mantal lan. Se jan yo elve nou an. Paske fanm sa bezwen nèg nan nan kay lan pou 400, pou 300, pou 200 dola bil lan. Se pa menm nèg la k peye bil yo non. Fò l pote mwatye pa l la, fò nèg la pote mwatye pa l la. Men l still bezwen nèg sa nan tèt pa l. Li still bezwen nèg sa nan tèt pa l. Nan tèt pa l li bezwen nèg la paske fòk li fè l. Fòk nèg la bay 400 dola paske li menm li panse ke li kwè nan mwatye mwatye an. Mwen menm m pa vle w nan mwatye mwatye, m vle pou w endepandant. M vle si w nan yon relasyon l pa mache pou ou, ou endepandant, ou ka kanpe sou de pye w. E se pa sèlman finansyèman, moralman, mantalman, fò w ka kanpe sou de pye w. Se fanm ou ye. Se nou k fè pitit. Se nou k lave. Se nou k fè manje. Se nou k netwaye. Se nou menm lè gason an ap going through something. Se nou k bay konsèy yo. Se nou menm ki fè ekonomi yo. Se nou k tèt la. Men nou sòt moralman. Paran nou elve nou pou nou believe ke, oh, se nan chanm nou belong. I don't belong in no motherfucking room. No! I'm a badass woman. I'm a strong ass motherfucking Haitian woman. I don't belong in nobody's room. Nigga, come to my room. How about that? It's about time nou envite mesye yo vin nan chanm nou. Come to my room and be impressed. How about we invite them into our room? I don't belong in nobody's room. Come to my room. Would you like to see my room? I have a beautiful room. Come to my room. And the only way to do that, the only way to do that is to invest. That's the only way to do it. And I'm giving you the opportunity to do it. M ap ba w posibilite a pou fè l. Ke w te vle pran l, ke w pa t vle pran l. M gon bwat 2000 dola, lè w achte l, ou fè 2000 dola enterè sou li. Yes. Yes. I'm doing that. And I'm not gonna stop doing it. If you don't have money, if you can't pay the $2,000 now, that's fine. Make a deposit on it. Put 200, put 300. You come back. Come back and get it. Because I want you to have it. I want you to have it. I want you to start your own business. I started my business with $1,000. I'm giving you the opportunity to start with four. Because I'm blessed. God has blessed me. And I'm blessing you. Fredline Laguerre di mwen bouke rele w, mwen bouke ekri w pa reponn. Mwen pa fè biznis sou Instagram. Nou gon nimewo telefòn men l anba live la 646 Fredline 494 15 16. Rele nimewo a. Ok? Rele nimewo a Fredline. Rele nimewo a pou kapab pale avèk yon anplwaye k ap kapab ede w. What do you mean, natural zone 1? What do you mean you don't have nobody to sell it, honey? You Haitian. There's Haitian church. There's Haitian supermarket. Gen tout sòt de kote ou kapab vann yon krèm. Gen tout sòt de kote, tout moun, everybody's using lotion right now. Mache avè l nan bouda machin ou nan travay, al nan nursing home yo. No, you cannot talk to me, sweetheart. You have to talk to one of the employee. Unfortunately, my love. Because I don't answer calls like that. Wi, m ta marye. Baby. Babe, soti anba live la. W ap vin fè m ri la. Ok? So, rele 646 494 15 16. That's the number to call to place your order. I do not have a personal phone out there. You have to call the business number, and most of the time, I'm not the one that pick up the phone. We have three employees for that to pick up the phone. So if you want to purchase, if you want to place an order, you have to call the number. And then you cannot request to talk to me because when you call Gucci, you don't talk to Gucci. When you call Versace, you don't talk to Versace. Why do you have to talk to me? I have three employees. When you call.